Sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Nou konn non an deja, mwen pa bezwen oblije ap ogmante non an. So, sa ke m pote pou nou jodi a la, mwen vin pale nou de yon atis k ap viv nan Repiblik Dominikèn, ki se Mistè Titis. Mezanmi, nou poko ka fin bay tout detay de li menm. M kwè apre poz la, li menm, kòm l ap nan cho a la, l ap esplike nou de li, l ap ban nou tout detay de li. Epi, tann poz la, nou pral jwenn bagay, pral gen bagay, epi baw. Atis la, kòman w ye, kijan fanmi yo ye, kijan maladi a ap fè enpak nan zòn kote w ye a menm? Bon, m espere ke m anfòm, gras a Dye tout fanmi anfòm, pou byen di w tout bagay anfòm, men sof ke ou konnen nou nan yon moman difikilte la, maladi pa tou peyi an, but m panse ke se sèl sa sèlman men, paske talè a pandan m ap vin nan show a la men, m p ap ba w manti, m bliye kach nen m but m oblije tounen rapid vit pou m al chèche l. E pandan m santi ke m san kach nen, se kòmsi m santi ke lè yon fi san kilòt, l ap mache san kilòt, li santi gon ti van k ap pase konsa, m santi tout dèyè wèj mwen. Ok. E èske ou ka prezante w ba piblik la? Bon, m panse ke pou m prezante m e nan kèlke minit la, e m panse ke tout fanatik ki ap gade m la, k ap swiv show an, yo deja wè ke se Mistè Titis. M panse ke yo konn tout sa m fè, yo konn tout travay mwen yo, e bon, yo konnen m fè bèl mizik pou yo e m ap toujou pote bon bagay pou yo. Ok. E atis la, si w ta pote yon mesaj pou ti jèn ki nan lari yo avèk maladi kowona, kisa w t ap di yo menm? Bon, premyèman, m t ap di prezidan an Ayiti an, pou l pran plis prekosyon pou l fè moun yo kado kach nen, epi pou yo kapab pran prekosyon a tèt yo, ti jèn yo tou pran anpil prekosyon epi pa sispann dòmi nan lari pou prezidan kreye kote pou yo dòmi. Ok, atis la, avèk kiyès w ap viv? Bon, m panse ke pou le moman mwen selibatè, m ap viv pou kò m avèk yon kouzin mwen ki pran swen m tout bagay mwen eksetera, an atandan ke m jwenn yon moun pou m fè estabilite. Ok, atis la, èske ou ka di nou kijan ou ta renmen pou ta ye an 2021? Bon, m panse ke premyèman, sitou nan game nan, m panse ke 2021 k ap vini se yon lòt mistè, se yon lòt level k ap ye paske nou fèk antre nan game nan, nou fè yon pakèt bèl bagay, nou fè yon pakèt hit, e m panse ke tout fanatik konn sa deja, e m panse ke 2021 se yon lòt bagay. Men, Mistè Titis gen pitit? Bon, m panse ke Mistè Titis gen pitit, men m pa viv sou kote a pitit mwen, m gen yon pitit k ap viv Lafrans, epi yonn an Ayiti. Ok. Èske ou ka bay non mennaj ou nan show a? Bon, m panse ke bay non mennaj mwen, m pa sonje, m pa sonje, m pa sonje vre non. Ok. E sou 10, 20, 30, 40, 50, 100, sou konbyen fi atis la gentan pase deja? Bon, m panse ke si m ap konte konbyen fi m pase, sa ka rive m nan manti avèk piblik lan. M panse ke se fi yo k pase m, se pa mwen k pase yo. M bagay konsa li ye. Ok. Èske ou ka di nou ki kote ou soti an Ayiti? Bon, an Ayiti, m panse ke tout moun konnen l deja, depi se moun ki rekonèt mistè an, e yo konnen m soti Sen Michèl de Latalay, se la m fèt, se la m grandi, se la m fè etid mwen tou. Epi annapre m te vin kite peyi an, m te antre nan Repiblik Sendomeng, epi se la n ap fè anpil siksè. Ok, e kijan w santi w nan FBS Show? Bon, m panse ke jounen jodi a, m antre nan FBS Show, but m panse ke m santi m fyè dèske m la avèk nou jodi a. M te toujou gen e panse pou m te vin bò isit lan, men m pa t jwenn ase de tan. Kòm ou konnen tou maladi an t ap pwopaje e nou prèske pa t ka mache, tout atis te oblije fèmen lakay yo, fanatik eksetera. Ok, ki mesaj ou t ap pote andedan FBM Show? Bon, yon mesaj m te kapab pote andedan FBM Show, but m panse ke tout ti mesye yo k ap fè bèl travay la, e nou gen nèg marasa yo, nou konnen k ap fè pakèt bèl aktyalite la, m ta panse ke m ta mande pou nèg yo travay plis nan sa y ap fè an, epi plis talan, plis vibe. Ok. Se tankou la, ou sot jwe pwogram, ou jwenn ansanm avè yon masisi ki poze w kesyon, kisa ou deside fè? Ha ha! Bon, m panse ke sa poko rive m, men trè byento sa ka rive, paske ou pa janm konn fin konprann lavi. M panse ke m t ap jis fè l konsa. Koupe l. Jodi a la nou santi nou kontan dèske w pami nou nan show a. Men kisa k pouse w plis ki fè w rantre nan fè mizik menm? Paske dèfwa lè m ap koute mizik ou, mwen santi vrèman mizik ou vibre m, li sakaje anpil ti jèn. Èske w ka di nou kisa k te pouse w plis ki fè w rantre nan domèn mizikal? Bon, m panse ke pou m te arive antre nan domèn mizikal lan, depi lontan lè m te trè timoun, m p ap ba w manti, se te tout entansyon mwen pou m te fè mizik. E m panse ke lè m fè premyè mizik mwen, li te rive sou yon pakèt moun. Alò, sa te vin pouse m fè yon dezyèm mizik, a kontinye. Sa vle di mizik se te pasyon m, se te don m. Ok. Si w ta pote yon mesaj pou tout atis k ap viv deyò lakay yo, kisa w te ka di yo menm? Bon, m panse ke yon mesaj m te ka pote rapid vit pou tout atis k ap viv andeyò peyi yo, sa m te kapab di yo, m t ap mande premyèman pou prezidan te pran reskonsablite ak tout chèf leta peyi an, pou yo te kapab establi de lokal pou tout atis te ka retounen nan peyi yo, al viv nan peyi yo, paske mwen menm m ta renmen viv nan peyi m. Ou konprann? Alò m panse ke n ap toujou voye mesaj sa, m ta renmen pou mesaj sa rive sou prezidan peyi nou an, otorite peyi nou, pou tout konpatriyòt yo te ka chèche wout lakay yo, paske m panse ke ansanm nou t ap fè yon pakèt bagay. Ok. Atis la, 4 fwa 4. Bon, m panse ke 4 fwa 4, M pa sonje. M pa sonje. Ok. Atis la, èske ou ka di nou kijan w ap viv lakay ou menm? Bon, m panse ke lakay mwen, bon, m p ap ba w manti, m pa viv alèz, men m viv alèz, ou konprann. Alò, m panse ke gon lè k ap rive, m ap bezwen retounen lakay mwen pou m viv plis alèz nan peyi. Ok. Atis la, ebyen, pa gen pwoblèm, n ap kite w paske nou pral gen lòt atis nan show a, m kwè ke yon lòt pwochèn fwa ankò, w ap pami nou. Avan w ale, ki mesaj ou te ka pote pou moun k ap gade w yo? Bon, m panse ke m ap di tout fanatik ki pral gade m la nan show a ou ki deja ap gade m la depi an dirèk la, e m panse ke yo kapab abòne avèk chanèl nou ki se Mister Titis pou yo kapab jwenn tout sa n ap pote paske m gen yon nouvo mizik k ap travay la. Alò m panse ke m ta renmen pou tout konpatriyòt mwen yo viv mizik lan epi yon pakèt lòt nasyon toujou. Ok e yon sèl bagay map di nou frèm sèm zanmim yo kap gade nou sou chanèl sa silvouplè pa bliye kite yon komantè pou nou like videyo a epi si w poko abòne avèk chanèl sa ou mèt tou pwofite fèl pou jwenn tout nouvo travay ka fèt yo epi baw yon lòt pwochèn fwa ankò nap twouve m nou lòt videyo.